Mezanmi Shabba pran anpil chaplèt. Jeff chifonnen Shabba. Shabba nou konnen ki madanm ni li menm ki twonpe l k al renmen ak Jeff. Ebyen nan pwogram Shabba a nan Sendomeng nou pral eksplike w kòman sa te ye. Yo chifonnen Shabba. Men Shabba tilandeng anpil. Nou pral moutre w tout pwovokasyon Shabba t ap fè. Ebyen nan fen bagay la, bagay la pat fini fasil pou Shabba. Nan Take Over Fest nan Repiblik Dominikèn, nou pral moutre w kòman sa te ye sou kanal sa ki se Nèg Mawon TV. Pa bliye like e pataje. Si nou wè madan Shabba nan zòn nan lonje dwèt sou li pou mwen. Lonje dwèt sou li pou mwen. Une menace a été détectée. Monchè gen nèg ki gen kè, gen fanm ki gen fyèl. Li aksepte vin nan pwogram nan pandan l konnen ke se pwogram Shabba pral jwe. Enben, bagay la pa t fè Shabba byen menm lè l te wè moun yo ap byen ploge nan foul la. Si nou wè madan Shabba nan zòn nan lonje dwèt sou li pou mwen. Lonje dwèt sou li pou mwen. Ebyen, menm moman an, Shabba te kòmanse tire pwen. Paske l konn nèg la, menm lè w wè nèg la abiye fre, s on bouda chire l ye, li pa gon goud nan fif li, e misye ki toujou ap depanse pou fanm nan malgre l pa a fanm nan, ebyen, misye te kòmanse tire pye sou sèn nan. M ap di nou yon bagay, nou menm medam ki la nan sal la, lè n ap kite nèg nou, kite l pou yon nèg ki ka fè yon bagay pou nou. Aprè pawòl piman bouk sa, lè n ap pran nèg fò n pran nèg ki ka Lè n ap kite nèg nou fò n pran nèg ki ka fè yon bagay pou nou an, m te wè bagay sa pral lwen. M te wè l pral lwen e misye kontinye pou l di. Pa al pran nèg ki pa gon goud nan bouda l. Gason m, w al twò fò, w al twò fò, al dousman. Èske m mèt toujou peye kay la? Y ap ban m ti kòl toujou pou sa wi. Antouka, men dènye kou k pral touye koukou a. Kote madan Shabba la? Pa wè madanm mwen non! Kote madan Shabba? Une menace a été détectée. Une menace a été détectée. Une menace a été détectée. Antouka te gen viktim nan tou 2 bò yo. Ni nan bò zanmi fanatik nan klan Jeff, ni nan bò fanatik kan Shabba. M swete ke ou rete sou kanal sa a pou nou ka pote plis enfòmasyon pou ou. Like e pataje.